N ap salye tout sipè branche yo la, nou retounen pou dezyèm pati videyo biyografi Anthony Joe. E se videyo sa a ki pral esplike dènyè pati ke nou te deja fè premye pati a ki t ap pale de lavi. Anpil moun te rekonèt aprè videyo ki te soti avèk Rutshelle. Men misye te gen yon bann karyè nou pral pale sou li. Si w pako abòne, ou pap fè sa, nou pral pale tout rès pati. Tweet sa ki genyen 18286 j'aime, nou pral pale w kiyès ki te ekri l, nan ki okazyon. Alò pou m di nou byen, te genyen plizyè videyo ke Anthony te kolabore avèk de chantez. Ebyen videyo sa yo te fè anpil siksè, e byen ke anpil moun pa t konnen. Alò te genyen youn nan yon chantez ke li te fè yon videyo klip avè li. Donk dam sa ki te tèlman tonbe pou misye, se pa premyè okazyon ki parèt. Alò dam sa te ekri yon tweet sou pòs misye. Donk li te di jis toi et moi. Je m'en fous de ce qu'ils disent. Je ne veux que toi, juste toi et moi. Amour, ami, amant, on restera. Donk, dam sa a te ekri misye, donk aprè patisipasyon l nan videyo a. Donk, li te menm panse se te jwe li t ap jwe. Dam nan te tèlman tonbe pou misye tou. Alò, dam sa a te gen mari l, donk, anpil moun t ap panse èske se te pou yo te kapab fè pale anpil oubyen èske pou videyo a kapab mache. Paske anpil moun renmen lè gen yon konfli epi moun yo pral kapab al follow yo, al kapab swiv yo pi plis. Alò, se sa k fè anpil moun t ap poze kesyon, èske se tout bon? Paske dam nan te gen mari l. Èske n kapab di menm bagay la pou Rutshelle tou? Aprè videyo a ki te ekri tweet sa a, anpil moun ap pale de li. Sa vin fè anpil moun ap konn misye pi plis e misye menm fè konnen sa tou ke aprè videyo a, men kantite moun k ap swiv li. Li remèsye tout fanatik li yo e anpil moun di ke gras a Rutshelle ki fè yo vin rekonèt li. Donk se sa k fè anpil jounalis pa kapab kwè èske se tout bon dam sa a ki te ekri tweet sa a pou misye. Anpil moun ap mande kòman Rutshelle te fè kontre avèk Anthony. Alò kesyon sa se tout moun k ap poze l. Kòman Rutshelle dekouvri yon talan konsa? Nou pral ba w ki moun ki te fè rankont sa vin posib. Jan n ap gade la, Filizia Rose ki se bon zanmi Anthony, ki te kapab fè rankont sa ki se zanmi Rutshelle tou Filizia vin fè rankont sa vin posib. Alò, piske se te zanmi l li te ye, li te pale l de Anthony, pale Rutshelle de Anthony, e ki te mennen l nan yon pwogram li ta pral jwe. La se Anthony avèk Filizia ki te nan pwogram ansanm. Se te bon bon zanmi. N ap gad bagay la byen. Alò se pou rezon sa a Rutshelle kolabore avèk Felizia nan yon mizik yo fèk soti la ki te pale de zanmi. Gen vèsyon anglè, ki gen kreyòl ladan l, ki montre E yo toujou di yo pap ka ret ansanm antanke zanmi. Alò l te vin fè videyo sa a, kolabore avèk Felizia, ki se yon bèl ayisyèn tou, bèl vwa, m ap felisite yo. Li menm tou ki kapab fè rankont sa a. Donk, piske yo te zanmi, yo te kapab pataje pèn yo. Paske dam sa a te toujou la pou Rutshelle lè l te nan pwoblèm. Sa fè, yo fè mizik sa a an omaj pou yo montre bon zanmi li egziste, menm ke l pa fasil, men li egziste. Yo pale sa nan mizik yo. Donk, alò, Felizia te pale avèk Rutshelle de Anthony ke l te kolabore avè l, epi l te fè l dekouvri Rutshelle. Konsa yo te kapab fè mizik sa ansanm. Nan twazyèm videyo a, ou pral wè plis toujou. Ebyen, se tout sa. Nan twazyèm pati a, nou pral pale èske se sèl mizik ki bay Anthony lajan? Paske anpil moun konnen li gen anpil mwayen, anpil kòb. Èske li gen lòt aktivite?